Sa a se yon evenman reyèl ki genyen kèk pati ladan n ki dramatik. Pèsonaj yo ki jwe nan dram sa a se aktè, sof Pierre Jackson. Kazèk ki defo. M ret avè w. Mwen te fè vòl Lazi avèk yon ti entansyon. Epi nou wè ke travay la gwo. E avèk vòl Lazi, m te vin genyen yon abitid. E m te konn genyen 3, 4, jiska 5 mennaj nan anpil vil. Donk, si se pou lajan, vòl Lazi te konn fè anpil lajan. Tout moun ki poko gen relasyon avèk Kreyatè li, Bondye, depi li atake de fason mistik, li pè mouri, l ap chèche solisyon. Li pran tout moun pou l sovè. Mwen grandi nan senkyèm seksyon, tou sa. Epi nou gen yon lòt pati fanmi an ki abite pi pi ba nan Kafèb. M ap leve avèk manman m. Li kite andeyò senkyèm seksyon lè m tou piti epi li te gen sousi pou l te edike m. Epi li te vin mete m kay yon kouzin li. Epi m te ale lekòl nan laj 8, 10 an. Sòti kay kouzin nan, manman m te toujou ap travay andeyò, lè li afèmen yon kay, li pa ka fin peye l, yo mande l kay la, epi li oblije rete andeyò, epi chak, prèske chak 3 mwa, 4 mwa, li mete m kay yon moun, epi jiskaske m kòmanse rive nan laj adolesan, m al tonbe kay yon lòt kouzin mwen sou chemen 9, ke m kite kay li, sa ka genyen anviwon 6 an. Priklè pa la silvouplè? Nou pa rekonèt mwen? Wi. Kòman m rele? Pierre Jackson Simé. Ok. Tankou lè yo idantifye, lè m parèt, yo di o men Simé, men Pierre Jackson, men yo pa konnen si se moun bò isi a m ye. Antre 16 an e 17 an, m te gen dezi pou m al wè manman m andeyò. Paske li te voye di m li gen anpil tan l pa wè m pou mwen rive wè l. Epi yon bon maten, m deplase m al wè l. Epi lè m rive, li kontan wè m, li fè manje ban mwen. Epi lè l fin fè manje ban mwen, l ale nan jaden. Epi lè mwen sòti, mwen jwe avèk ti zanmi m. Lè li rive nan katrè pou al nan senkè, m bezwen tounen vini Senmak. M pran yon bisiklèt nan men yon zanmi, m ale bò jaden kote l te ye a pou m al chèche kòb. Se te la, nan zòn sa. Epi li vini nan jaden la. Lè m rive bò pon an, mwen depoze bisiklèt la, m pral travèse pon an, mwen santi ke mwen pa gen volonte ankò pou mwen travèse l. E se manman m, li renmen m, li wè mwen vini e li konnen fò m tounen Senmak, l ap gade m, epi nan vizaj li, m wè ke tankou se yon moun ki dezimanize. M kanpe, m kanpe bò pon an, m pa travèse, epi m repran bisiklèt la pou m ale, l ap gade m ki prale, l pa okipe m. Epi lè m rive Senmak, yo ban m nouvèl, li mouri. Epi se depi jou sa a m fè fas avèk yon lòt lavi. M te vin aprann ke se te mwen menm avèk li ki ta dwe mouri. Men Bondye pa t vle sa. Lè l fè madanm nan sa, lè madanm nan mouri a, sa vle di nou vin konnen se tèl moun, tèl moun, tèl moun ki fè l. Lè manman m vin mouri, m pa t gen pèsòn, m pa t gen moun ditou. Epi sou katye kote m te rete yo te konn di Sime pa konn gen rad. Tankou on moun ki lage, on moun ki pa gen rele, on moun ki pa gen mèt. Bon, si m te toujou nan senkyèm seksyon, m t ap genyen des activités de jardin, travay tè paran ki te, epi ale vann diri, e se yon bèl aktivite. M pa t abitye wè moun yo ap fè aktivite bagay lwa pou enplike m. Sa te vin rive tou, m pa t gen kwayans nan bagay lwa, nan bagay bòkò. Te genyen yon moun nan fanmi m k ap fè yon aktivite bay lwa manje, bagay rara andeyò. Epi yo di tout timoun ale. Nou abiye byen bwòdè, yo ban nou kòb machin, nou ale andeyò. Lè nou rive, seremoni kòmanse, lòt timoun yo pran lwa. Mwen menm, mwen te anvi pran lwa tou. Men m pa t janm ka pran lwa. Epi m santi m wont, m di, o bon, mwen m nan fanmi an, m pa pran lwa. Epi m jalou, m fache. Men erezman, m pa t ka gen lwa. Donk m te santi m wont, paske m santi mwen ekskli nan fanmi an. Ide Voldazi se nan zòn sa a li sòti. Voldazi se yon mo kreyòl. Voldazi yon mo kreyòl ki vle di maryaj fòse, lè yo fòse yon moun marye. Nou t ap pran mwen! Enspirasyon mwen te vini apati de sèn sa yo mwen te konn swiv lè m te piti. Paske pou m fè feyton, m toujou panse fè yon bagay ki ayisyen. Ekri lè m chita lakay mwen, m ap ekri epizòd, lè m ap ekri m te gen, m ap woule cheve m, m ap pale pou kont mwen, epi moun lakay mwen di, o, Sime fou. Epi se lè Voldazi kòmanse ap envesti de vil, ap ganye yon seri de vil ke nou pa t atann, epi nou wè ke travay la gwo. Epi lè m rive nan yon vil, e m desann nan yon otèl, se yon pwomosyon li vin ye pou otèl la. Sime, se pwoblèm sa m gen avè w Sime. Alò pou m antre la nan televizyon epi Sime pou w ap fè m wont devan tout moun sa yo Sime. E pa sa Yvette, m konnen ou menm nan. Sime, se depi nan machin nan wi Sime nou nan tout pwoblèm sa yo Sime. Yvette, se premyè fwa w ap pale nan mikwo, nan kowè ou pa konn jwenn bagay sa yo, m di w fò m di w sa. Youn nan bagay ki te enpresyone m nan Voldazi se kote nou te al jwe nan Pòdepè. Tout vil la nèt boulvèse. Kantite de medya yo di men Voldazi debake nan Pòdepè, epi lekòl ki t ap fonksyone lage. Lapolis nan lari ap bay sekirite Voldazi, sa te fèt nan Tigwav tou, yon bann lòt vil. Te gen yon bagay ki te enpresyone menm direktè lekòl la, epi lè li parèt, li di, sa k pase nan lekòl mwen an, kisa ki genyen? Yo di se ti mesye Voldazi yo, mesye dam Voldazi yo. Menm li menm tou, li te fou tou pou li te jwenn nou, li te aksepte ke Voldazi parèt nan lekòl li, apre li lage, fò li te wè nou tou. Ah, bon, mwen se pastè Pierre-Antoine Jacques. Mwen se pastè legliz du Nazaréen de Saint-Marc depi 27 ane. Premye fwa m konn wè Sime sou ekran televizyon ap jwe teyat. E m te gen enpresyon ke se yon jèn gason ki gen don, yon jèn gason ki gen anpil entèlijans. Menm jan li l ap travay nan mond lan, ou konnen lè yon moun nan lemond, li kapab patisipe nan tout peche, li kapab fè sa li vle, paske li pa anba kontwòl Sentespri. Li pa t vrèman yon moun ki t ap sèvi Bondye. Nou ta. Sa w ap fè la granmaten sa? Depi yè swa lè w te fin kite m nan, m te tèlman santi ke ou manke m. E nou raple nou, nou te anrejistre lanmò aktris prensipal la ki te Jolie, donk ki te mouri nan yon aksidan. Aprè lanmò Jolie, gwoup la te vin ap fè fas avèk divizyon. Epi se de bagay sa yo m kapab idantifye ki te alabaz de kraze Voldazi a. Epi sa te vin koze mwen menm anpil moun ke m pa idantifye te chèche tchwe m tou. Lè nou m fin fè kontra nou fin jwe, se dènye espektak, epi m konnen gwoup la li divize, m pa wè espwa, m pa wè avni, epi lè m vini mwen Senmak, m poze m ap fè lòt pwojè. M pa rann kont. Il a l'air que zye m kòmanse ouvri ke mwen nan prizon anndan kay mwen menm aprè mwa e kèlke semèn. Paske tou bònman, mwen kòmanse jwenn dè zatak mistik. Ayisyen konn di yon bagay an bon kreyòl, bon nanm mwen pa sou mwen. Epi, mwen anprizone anndan kay mwen. M nan prizon. Epi, m vin rive nan yon nivo, tankou m kòmanse ap defèt, ap vann tout sa m posede. Epi m anndan kay la, pòt mwen fèmen. Si yon moun ap pase deyò, y ap di kay sa a, li abandone. M te gen yon seri de sansasyon lè m dòmi, menm jan nan kwayans pa nou, nou wè yo tande ke lè yo bat zonbi avèk frèt kach, mwen konn wè ke y ap bat mwen avèk frèt kach. Epi pandan y ap bat mwen avèk frèt kach, mwen leve. Epi kote m pran kout frèt kach yo nan do m, m santi yo lè m leve nan reyalite. Epi a chak fwa yo bat mwen avèk frèt kach, tankou m dezimanize. Tankou m ap sòti nan po moun, tankou m pèdi, m kòmanse pèdi lisidite m. M konn pran papye m ap koupe avèk yon sizo, m konn ap koupe papye m ap konte yo, m konn rive nan 5000, m konn rive nan 4000 m ap konte papye san m pa konnen. 1131, 1132, 1133, M konn ap fè sa yo rele lanavèt. M sot nan kwen sa, m vin nan kwen sa, m ap fè ale retou. M ap pale pou kont mwen. M te vin tankou pa gen bon koulè m nan. M vin blanch. Sa te vin pouse m ke m pa pran lari nan lajounen. Lè moun wè m, yo di, gad, gad, gad Time. Tankou depi moun wè m, yo wè m se yon moun tankou ki malad. Epi se lè kèk zanmi kòmanse vin wè m. Lè yo wè m, yo wè m kòmanse ap chanje fòm. Yo wè ke menm nan pawòl mwen, se pa menm moun sa a. Epi se lè sa m kòmanse santi ke mwen atake de fason mistik. Fanmi m gen nan yo, yo di bon, ann ale andeyò pou n al chèche konnen. Premye kay bòkò m te ale, se te fanmi m ki te mennen m nan bòkò lakay mwen menm. Ann Ayiti, gen defwa lè yon moun atake, yo mennen w nan bitasyon. Lè nou, bòkò a voye moun vini jwenn nou, yo planifye, yo ban nou yon lis, epi pou tout sa n ap bezwen, yo voye yon moun al achte l nan yon lòt zòn. Epi travay la te gen pou l kòmanse nan dizè diswa. Donk, te gen youn nan zanmi ki te mennen m yo pandan travay la ap fèt, li te pran lwa. Epi lè bòkò a di l, Èske w wè travay la ap bon? Li di, Wi, l ap bon. Epi m te souri. Paske lè m kay bòkò a, e m vin chèche yon solisyon, pandan m ap chèche solisyon, epi anndan m pa kwè. Epi tout tan y ap chante, epi m gen pye m k ap tranble. Epi li pò. Hey gason! Sa w gen pye w tranble konsa? Epi tout vire tounen k ap fèt, bòkò a pa janm ka pran lwa pou travay la kòmanse. Lwa pa ka vini. Pa chita ap ranse devan lwa yo, Sime. Kiyès ki madichonnen w? Ou ka mare yo, Sime. Ti Jan. Ti Jan. Nou mare w. Ti Jeral. Ti Jeral. Nou mare w avèk kòd sa. Ou mare. Yo di m ke se konsa yo konn mare w tou, fòk ou mare yo tou. Nan dènye tan, gen yon lòt lwa li pa t menm rele ki vini. Li di, O, jèn gason sa, kote li a li pa fasil pou l sòti. Nan demen, byen bonè, avèk tout travay yo yo te fè ki gen kòd ki mare, y al yon kote ki gen anpil pyebwa ki kouvri zòn nan epi gen yon labou ki nan zòn sa ki pa janm sèch. Epi yo di se konsa tou, yo, yo, lè yo mare w, ou menm Jackson, yo mete w nan labou a. Epi, m konn, lè m te nan soufrans yo, m konn lakay mwen, menm si li gwo midi, m santi yon sansasyon mwen frèt. Nou mare yo. Labou sa a, l ap rann nou frèt. Men ou menm, w ap reyisi. Donk, tout kote yo envite m, tout kote yon fanmi, yon zanmi di m pou n ale kay yon bòkò, m prè pou m ale. M te gentan pèdi tout sa m te posede. Sa m te konn achte a 150 dola US, yon seri de batri m te achte pou sistèm kouran pou m te mete nan pwodiksyon Pijimi, m bay yo a 1000 goud pou m ka ale kay bòkò. Lè moman dòmi m rive, m pè pou m dòmi. Paske lè m dòmi, m wè y ap bat mwen avèk frèt kach, mwen santi yo nan kò m. Eksperyans ale kay bòkò pou mwen, se te dè eksperyans vèn ki pa t vle di anyen pou mwen, men m te konn ale kanmenm. Lè m te fin kite etap bòkò, m ap chèche gerizon, m pa ka jwenn li, m te vin pèdi konfyans. M te santi ke se te mouri a ki t ap mete yon fen nan soufrans mwen. M te aksepte. Men kote m ap jwenn manje pou m manje jodi a? Sanble m ap mouri grangou. M ap pale pou kont mwen, m fou. Se pa chwa. Epi te gen yon eleman ki sòti Pòtoprens, nèg Leyogàn. Misye vini Senmak, l ap mande, li di m, m konnen gade yon feyton Pòtoprens sou TNH, Vòl Dazi, e yo di e nèg Senmak ki fè l. M ta renmen rankontre ak Sime. Epi yo fè misye rankontre avè m, misye vin zanmi m menm jou a. Men aprè misye ap dekouvri ke nou gen yon pwoblèm, paske m te gen lòt 2 zanmi ki te avè m. Li dekouvri ke nou gen yon pwoblèm. Epi m di l ke monchè m pase kay anpil bòkò, men sa m santi, men sa m santi. Misye di o! Atis mwen an monchè, m ka geri w monchè, jan w konn fè m ri a madanm mwen, m ka geri w. Epi misye di m ke li menm li pa bòkò, li pa masonlòj. Li di l men kòman li travay, se randevou li pran a minwi, men fòk gen etwal nan syèl la, fòk fòk tan an pa pare, fòk tan an pa lapli. Epi li pran randevou a minwi, epi nan 2 tan 3 mouvman, li rele yon espri, epi espri ap di w tout bagay. Ok desann men nou vire. Bonswa Kouman nou ye?